Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour, bonsoir. C'est un plaisir de vous retrouver sur cette chaîne YouTube, la chaîne YouTube de Watson Germain. Mon nom, c'est Watson Germain. C'est un plaisir d'être avec vous. J'ai l'honneur aujourd'hui de vous présenter une petite vidéo spéciale sur un phénomène particulier qui ravage la société haïtienne depuis tantôt 16 ans. Et le phénomène n'est autre que le kidnapping. Nombreux sont ceux qui nous écrivent question de faire une petite vidéo sur ce phénomène en vue de permettre à toute la communauté nationale et internationale de mieux cerner et c'est quoi le kidnapping, de mieux comprendre ce phénomène et que dit la loi haïtienne sur ce phénomène. Si vous êtes à peine arrivé sur cette chaîne, je vous prie de bien vouloir vous abonner, de presser le petit bouton rouge. Je vous propose une courte pause, je vous laisse le temps de faire ce geste. Je serai de retour après la pause. De retour après la courte pause, je vous rappelle que l'on va parler aujourd'hui de ce phénomène, comme je l'avais si bien dit, qui fait ravage en Haïti depuis tantôt 16 ans. Le phénomène n'est autre que le kidnapping. Et notre démarche aujourd'hui vise d'abord à faire comprendre le phénomène criminel et à analyser ses conséquences sur la personne de la victime, de la société. Ensuite, la sanction prévue par la loi haïtienne. Restez des nôtres. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, le mot kidnapping vient de deux mots anglais. Le premier, c'est kid pour enfant et nap, variante de nab, qui signifie exactement cueillir dans le sens d'enlever, arrêter. Il se confond avec le mot rapt et enlèvement. Le kidnapping est l'acte qui consiste à s'emparer de quelqu'un ou de le détenir contre sa volonté. Généralement, par la force, souvent dans l'intention d'échanger la victime contre une rançon ou d'obtenir un avantage d'ordre sexuel. Jan nou di w lan, kidnapin nan, se yon aksyon kote yon moun, yon gwoup de moun, des individus non identifiés, anlve yon moun, sere l yon kote ki enkoni jiskaprezan e pèsòn moun p ap konn kote ke yo mete w, sof ravisè yo, e yo egzije yon ranson, yon sòm dajan pou ke yo lage w. E pafwa kidnapin nan konn al pli lwen, ranson an li pa sèlman kesyon lajan, men li konn yon echanj d'ordre sexuel. Mais non, si à l'origine, l'enfant était au cœur des discussions, mais de nos jours, le phénomène s'étend à tout le monde. On parle plus généralement d'enlèvement, de séquestration, qu'il ne faut pas confondre avec la prise d'otage. Lorsque l'enlèvement est politique ou s'il y a lieu dans un contexte guerrier, le kidnapping est le fait d'arrêter, d'enlever, de détenir et de séquestrer une personne. On retiendra que l'infraction est consommée par celui qui arrête ou enlève. Même s'il n'assure pas vraiment. La toute première question à poser, quel est l'élément matériel de cette infraction? Il faut dire que l'élément matériel comporte obligatoirement une privation de la liberté de mouvement. La personne arrêtée ou enlevée est appréhendée physiquement et ensuite détenue ou séquestrée, c'est-à-dire gardée contre sa volonté. La deuxième question, quel est l'élément moral de cette infraction? L'intention coupable consiste dans le fait que le coupable agit sciemment avec la claire connaissance qu'il prive, sans droit, la personne de sa liberté. Comme je l'avais si bien dit tout au début, le kidnapping a des conséquences. Le kidnapping a des conséquences d'ordre social, d'ordre psychologique, d'ordre économique. An nou gade. Sosyal. Kidnapin nan, li vin rann moun yo te kidnape a, sosyalman li vin yon moun ki depandan. Yon moun ki pè soti pou kont li, yon moun ki toujou bezwen asistans yon lòt moun pou l rive la, deyò a, fòk li gen yon moun k akonpanye l. Paske l se yon moun ki te deja viktim. Li vin gen sa k rele yon dislokasyon de famiy tou ke kidnapin nan vin antrene sou le plan sosyal. Sou le plan psikolojik. Psikològ yo, nan rapò ke yo bay, yo dekouvri che kidnape a, sa k rele yon sòt de strès egi. E li konn vin debouche tou sou yon eta de strès pòs-twomatik. Sètadi, le kidnappé souffre de syndrome post-psychotraumatique. Les perturbations durent plusieurs semaines et entraînent parfois une souffrance cliniquement significative. Sou le plan ekonomik, anpil fwa moun nan se prete ke l konn prete lajan pou ke yo bay ravisè yo pou libere moun nan. Fanmi li konn fè dè prè, konn fè dè dèt. Gen dè antreprenè, se nan manman lajan, nan kapital la ke yo rantre pou ke yo peye ranson an. E anpil fwa, li vin debouche sou kisa ekonomikman, swa li vin andete, swa li vin vrèman bese, sa pral depan de kantite kòb ke l bay la, li ka menm fè fayit, ou di mwens, ka vin gen sa k gen yon to de chomaj ki elve, a la minit ke antreprenè la yo fè kidnape l, gon sòm kòb ke l bay, li pa ka peye anplwaye, gon ansanm de moun ki prale nan chomaj. Sa se pratikman 3 konsekans ke nou releve ke kidnapin nan genyen sou le plan sosyal, sou le plan psikolojik e sou le plan ekonomik. Men kounye a, an nou gade ki pèn ke lalwa ayisyèn prevwa pou kidnapin. Dabò fòk nou di w ke ni moun ki fè kidnapin nan, ni moun ki ede l fè kidnapin nan, yo rele konplis yo, ni moun ki patisipe nan resèl la, ki sere moun nan, oubyen k ap veye moun yo kidnape a. Tout moun sa yo ki patisipe ladann nan, lalwa prevwa prèske menm pèn pou yo. Nou pral ba ou ki pèn ke yo prevwa pou moun ki rantre nan koze sa, nan fenomèn kriminèl sa, ki se kidnapin. Juste avant de vous parler de la peine prévue pour le kidnapping, surtout par le code pénal haïtien, il faut surtout dire que le kidnapping est un phénomène criminel à impact socio-économique et psychologique néfaste. Si le code pénal haïtien ne parle pas de kidnapping, c'est-à-dire la valeur nominale même, le mot kidnapping, mais il punit l'enlèvement, la séquestration de personnes avec demande de rançon, somme exigée sous contrainte, de la peine de travaux forcés à perpétuité. Yon moun ki ta patisipe nan ka de kidnapping, swa ki ta youn nan kidnapè yo, swa ki ta ede kidnapping nan fèt, swa ki gen yon wòl preponderan ke l jwe nan kidnapping nan, lalwa ayisyèn prevwa pou li travaux forcés à perpétuité. Aprè videyo sa, nou sèten kounye a tout abòne chanèl la, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, ou konnen kisa ki kidnapping nan. Ou konnen se yon anlèvman avèk sekestrasyon e yo egzije yon ranson ki se yon sòm dajan ke yo mande sou kontrent. E nou te di nan definisyon an pafwa, kidnapin nan konn pa echanj lajan, li konn yon echanj dòdre seksyèl. E nou di w tou ke se travo fòse a pèpetite pou tout moun ki patisipe nan kidnapin nan. Pou nou byen kite w pou w ka konprann tout bon, nou pral kite w avèk yon ekstrè de antrevi ansyen depite Port Salut a, Bertrand Sinal, ki sot pase 4 jou nan men ravisè yo. Pandan 4 jou sa, li pral eksplike nou kòman sitiyasyon an te ye pou li e kòman tou li te viv moman yo. E ak sa, n ap mye konprann kidnaping nan. Mèsi ak tout abòne chanèl la, ann gade videyo a. M ap yon ti jan trè brèf, men fò n byen koute m pou n konprann. E premyèman, m ap remèsye e tout medsen ki te ban m sipò yo pou m te soti. M ap di mèsi tou a tout kòlèg depite tou, oubyen ki te mete ansanm, swa yo nan opozisyon oubyen nan majorite, yo te sansibilize a koz pa m nan, yo te mete ansanm. E gen de lòt moun tou ki pa vle n site non yo ki te ban n anpil sipò. E jan Niki sot di l la, m pa bezwen repete l. E gen 2 jou m pa sòti, paske m malad nan pye. Li ka wè m malad nan pye a, nan pa pou m konnen se kou yo ban mwen, yo pa t ban m kou ditou. Yo pa t touche m menm pandan yon segonn. Nou pa gen pou n fè politik, pou n di yo te bat nou, yo pa t bat nou. Yo pa t touche m ditou. Lè m ap tounen, mwen wè machin nan nan Kafou Fleurot. Men nou pa konn bagay konsa. Nou vin rankontre menm machin sa a nan Kafou Jeral. Nou pa konn se sa. Men l ap plede double l, nou double l. Nou pa konn si se yon machin k ap suiv. Li vin double n bò komisarya Dèlma 33 a. Nou redouble l pi devan, bò randevou 33 l redouble l. Lè l rive bò TPTC a. Lè l rive bò TPTC a, l annik bip li kanpe, de nèg ki premye desann yo se de manch long yo genyen. De gwo zam. M di Niki kanpe, kanpe, kanpe. Pandan n kanpe a, yo gentan bò pòt Niki a, yo bò pòt mwen an. Potko gen de lòt moun ki kagoule yo. De moun sa yo pa kagoule, yo pa gen anyen. Nou wè vizaj yo nòmalman. Youn moute bò kote m epi y ap dechire Niki bagay konsa. Misye di, bon, e tire yo voye m vin tire nou, epi n ap fè rebèl. Talè m pa tou tire n, m pran machin nan m ale. M di, mesye pa fè sa. Nou parèt nou fè sa, nou wè nou obeyi. M pa wè rezon pou n tire a. Yo di e misye k ap fè di a, yo genlè panse e plis li l ye. Men tout pandan y ap maltrete Niki 2 a, yo pa janm di m anyen. Sof ke gon zam ki pwente bò kou m. Men yo kòmanse pale avè m, yo pa bouche je m anyen ditou. Nou pase nan Dèlma 33 a, nou soti sou wout ayewopò a. De wout ayewopò a, nou pase nan Dèlma 18, nou pase bò Palè Nasyonal. Men pandan n ap pase, nou jwenn avèk anpil, ki sa, patwouy. Nèg yo di, a gade figi polisye yo. Depi yo rete n la, n ap tou fizye. Nou pa bezwen gen espwa non, nèg sa pa ka fè anyen pou nou. Oke, lè nou rive kounye a, lè nou pral rive pi ba a, bò zòn BRH, se lè sa yo met men nan figi m. Yo pa met men konsa non, yo mete bra yo nan figi m konsa. Sa di m wè plizoumwen ki kote m prale. Men vin rive yon kote m pa ka idantifye paske m wè m ap pase yon pakèt koulwa. Yon fwa n fin rive, pa t gen presyon ditou. Men sof ke chak sa nèg yo di m lè m rele yon moun, yo di di w ap pran presyon. M di mesye m ap pran presyon wi. Yo di di se nan simityè w ye, m di se nan simityè m ye wi. Sa vle di a chak medsen m ap pale oubyen avèk yon depite, se depite Constantin avèk doktè Ganel, avèk Ronald, se 3 moun sa m ap rele anpil. Lè n fin pa ka jwenn yo, m vin jwenn Jean Hubert, Jean Hubert Chic. E Jean Hubert n te fèk premye fè kontak la. Oke. Men tout moun ou rele, yo kòde telefòn nan, yo pa ka tande si se vwa w vre. Lè Ronald vin pral konnen se mwen, se lè m fè bri jwe. Niki fin pale a misye, misye pa ka tande. Misye ap pede mande, kiyès sa menm? Kiyès sa? Se pa Niki, se kiyès? M di Ronald monchè, poukisa w ap pede poze kesyon konsa? Kòm m konn abitye fè bri konsa, se lè sa misye idantifye se mwen. Pale, pale, nou pa t vle sa sòti. Epoutan, depi nan 2 minit yo fè kou a sou nou, gon moun ki genlè te wè, rele Guerrier Henry, nan Mega, ki gentan di yo fèk fè yon kat kidnaping la, se yon gwo kidnaping, se yon gwo machin li ye, nou pa konn kiyès. Sa vle di bagay la gentan pran nan laprès. Brèf. Nou rive anndan kot baz nèg yo, m pa konn kote m ye, franchman. M pa gen pou di kote m te ye tou. Pa la swit, m vin konnen, men m pa gen pou repete l. Yo di n, yo di n, a, e nèg yo di n grangou la, an n ta pran yon pen, bagay konsa. Men nèg sa yo p ap manje pen. Nèg sa yo se pringles yo manje. M di non, mesye. M di m ipètandi, m pa manje pringles. Nèg yo di, a ti pen tranche. M di m pa manje ti pen tranche. E pen lay m manje paske m ap fè dayèt, bagay konsa. Nèg yo di, wè, nou pa menm konn si gen pen lay. Depi la kòmanse gon blag ant mwen menm a nèg yo. Nèg yo antre m nan yon chanm pou kò m, yo antre Niki nan yon lòt chanm. Kesyon y ap poze m se kesyon Pò Sali sèlman. Yo pa ban m detay. Yo konn tout sa nèg Pò Sali di sou mwen. M gen 50 mil dola ameriken, m gen 12 milyon goud nan men m lè bagay premye minis. E si se vre pandan 8 an m nan, m te manyen lajan yon moun, swa pou m vote pou ou, oubyen pou m ba w avantaj politikman, ke Bondye koupe tout trip mwen. M pa janm fè sa. Touche lajan nan men okenn nèg Pòtoprens. Men nèg yo di sou tout rezo, m gen pakèt lajan nan men m, m gen 10 milyon goud, m gen eksetera. Nou konn tout moun ki di yo. Nèg yo tonbe poze m kesyon sou bagay sa. Nèg yo di w ap voye timoun Larisi, w ap voye timoun Venezyela, ou gen yon pakèt lajan nan men w, m pa konn kote m jwenn lajan sa yo. Sa vle di se de bagay Pò Sali y ap pale sèlman. Men se sèl misye ki te ka goule. M wè vizaj tout lòt nèg yo, sèl nèg ki t ap poze m kesyon an ki te ka goule. Yon fwa yo fin pran m, yo mete m nan yon lòt chanm, y al chèche Niki vin bò kote m, m pa janm wè nèg sa ankò. Nan. Kounye a lè m rive anndan, nèg yo kòmanse ap bay blag. De nèg k ap siveye m yo, nèg sa yo pa ka goule, nou wè vizaj yo alèz. Okontrè, m kòmanse fè yon diskisyon sou Fidel Castro a misye, sou Chavez, misye di e nèg sa yo l renmen. Epi men m avèk yon braslè Venezuela nan men m, epi m gon mayo Venezuela sou mwen. Se sa jan w fè gen bagay sa yo. Nou kòmanse pale kounye a, nou vin ap kòmsi senpatize. Chak sa misye di de Kiba, m di misye pa konsa l ye. Se konsa, misye te renmen met bèt sou mwen non chèf la. M pa konn bagay yo, se yo pou mwen, mwen se yo ki te etidye lòt bò a. Sa vle di nèg yo konnen m, men tout moun pa konnen m anndan. Vè 2 zè di maten, m fin bay blag a nèg yo, nèg yo kouche ak gwo zam yo. Yo pa janm depoze zam nan, men yo dòmi. M genlè panse m pral fè kèk tantativ, m pa konn si y ap dòmi ou pa. 7 è di maten, gon nèg ki frape pòt la, ko, ko! Li di, kot lavalas sal la? Men m pa wè vizaj moun sa. M gen enpresyon se moun ki t ap kesyone m nan toujou. Brèf, vè 10 è di maten, Edi! Edi! Kot Edi? M kòmanse pa pè. Men li ki trè strese. Nèg yo di, ki manje n vle, spageti oubyen mayi? M di nèg yo mayi, yo pot mayi pou nou, Niki pa pran yon kiyè men m manje tout mayi a. Franchman. Okontrè aprè m di nèg yo, a nou kraze mayi a wi paske n mete sòs ladan. Nèg yo di n pa t konnen chèf la si w pa manje sòs. A midi yo di n kisa n vle, blan, diri blan oubyen kole? Nou di kole. Yo di pa nou sa m pa t mete sòs ladan paske nou pa manje sòs. Men ant lè sa m ap eksplike n nan, Edi rele Youn nan bandi anlè yo, m pa konnen, ou konnen se zòn Pòtay, Edi di, pote telefòn sa a ba depite Sina. Yo pote telefòn nan sou spikè ban mwen. M pale a Edi, Edi di m pa bezwen pè, se kòb nèg yo bezwen, n ap annik bay kòb la, epi y ap libere n, yo p ap tiye n, eksetera. M di a men oke, men m pè pale a Edi, paske gen de bagay Edi ap di m DP, m pa t vle nèg yo konnen se depite m ye. M sispèk premye nèg la konnen se depite m ye. Sa pase konsa, m kontinye bay blag a nèg yo. Nèg yo, chak fwa nou rele yon moun nan telefòn, swa Jan Ibè, e nou rele Lemoren isi, nou rele yon pakèt nèg Pòtoprens. Chak fwa n fin rele nèg yo prete telefòn nan, yo sòti yo menm, y al bay presyon tou. Yo di n gen limit 3 zè, si n pa bay kòb la, n ap mouri. Men, franchman, yo pa di m sa vrèman. M pa konnen. Oke? Demach la kontinye konsa, kontinye, ou konprann, n ap rele zanmi pou konplete, eksetera. Gon kote kòb la vin 31 mil dola ameriken, nou pa gen goud ditou. Nèg yo di, a! E si n 31, n ka rive, n ka rive. Nèg yo mande 1 milyon dola, e pa dola ameriken, jan y ap di sou Facebook, tout bagay la, 1 milyon dola ayisyen avèk 50 mil dola ameriken. Yo di nou ka manyen nan, lè m di nèg yo, 1 milyon dola ayisyen, se 5 milyon goud, nèg yo di nou pa bezwen konn bagay konsa. 1 milyon dola ayisyen, paske pa konn kòb an goud. Men yo ensiste sou 50 mil dola a. Gon kote misye di n konsa, a nou ka retire nan goud la wi, men pa manyen ameriken an. Yo gon non yo ba li, yo rele l bon lò. Pa manyen bon lò. Pa manyen bon lò. Men nou ka chanje, nou ka desann ameriken. Li vin 50 mil dola. Li vin 800 mil dola ayisyen. Li vin 50 mil dola. Pase nèg depite yo oubyen lòt zanmi m gen yo, gentan reyini 34 mil dola ameriken, men manke yon 6 mil dola. Pandan m ap fè kontak yo vè 7 è konsa, nèg yo di m an tout kòb la. Pase lè y ap vin kote m yo di, a nou pot yon bòn nouvèl pou ou wi DP. O, m bliye sa. Vè 3 zè gon nèg ki vini rele, Senatè Bètran! M di non m pa senatè, m se yon ansyen depite. Misye di wi depite Sinal Bètran. E lè sa yo vin konnen m, plizoumwen. Men pandan yo konnen m nan, m panse y ap moute kòb la. Non, se desann y ap desann li detanzantan. Jiskaske vè 8 è, vè 8 è, e yo bay Edi kòb la. Yo bay randevou Dèlma 11. Edi di non l p ap bay li Dèlma 11, l ap pote l nan baz nèg yo. Nèg yo di enben oke ou mèt vini. Edi vini, yo pran m avèk Alcéus, yon pakèt ti kote n ap pase, gen fanm ak gwo zam. Gen gason ak gwo zam, byen ke zam chante anpil wi pandan n anndan an, men pa t vrèman gon presyon. Sof ke yo di w di tèl bagay, fò w di l. Men pa t gen kou, yo tante ba w kou, kalòt, pa t gen bagay konsa ditou. Yo mennen n kounye a, lè n rive, nou wè Edi kanpe, Ti Toutou, avèk yon zanmi m, Tòbèk, nèg yo pote kòb la. Lefètke se Edi k pote l, yo pa menm konte l. Paske konn Edi Pòtay, paske yo te pran bis. Se Edi ki te nan negosyasyon bis la, sa vle di nèg yo plizoumwen konn misye. Yo bay kòb la, kounye a yo te pran machin nan, yo pran l nèt, yo pran tout telefòn mwen, yo pran ba Niki a. Edi di non, mesye, nèg sa se nèg ki peye lekòl pitit mwen, fòk nou ba l machin nan. Nèg yo di a degoudi. Nèg yo al chache machin nan. Misye di l te gen 2 telefòn Samsung, yo di nou pral chache telefòn nan. Men nou fin soti, men tout lè sa m poko janm gen presyon sou li. Lè m soti kite anndan, yo di m pase yon lòt kote pou m al pran machin nan. Se lè sa a m pran presyon. Pase m wè limyè, m wè yon pakèt timoun ap jwe nan lari, gen machann fritay, machann byè, eksetera, nou kanpe. Men timoun yo gon jan y parèt sou ap ba w dan di. Lè w fè yo konsa, epi yo cool avè w. Sa vle di yo pa konnen. Aprè sa, m wè yon nèg frape vit mwen, Koko! M di se pa depi Desinal? Ou mèt soti wi. Pran plezi w. Èske w ap bwè byè, fè tout sa w vle, pase se Ayiti w ye. Oke. M pa desann vre non, men m kite vit la desann pase detanzantan m wè nèg yo ap frape vit la. Nèg yo pote machin nan san plak, nèg yo pote telefòn yo ban mwen, epi se konsa nou ale. Sa vle di nou menm, nou pa t gen lajan pou ban mwen, men m konnen tout moun ki gen dyare yo, tout moun se senti yo mare, tout moun jiskaprezan k ap kriye, nou ban m sipò pa m, jan n te ka ban m nan. Nèg ki gen pè kouri al ka divinò. Nèg ki se legliz y ale, medam ki fè tout sa yo ka fè, ki priye Bondye, m ap di nou gwo mèsi, men m bèl e byen vivan. Gen de ti detay m p ap ka ban nou, nòmalman se dcpj oubyen se nan lajistis pou n bay yo, paske nòmalman pyès a Alceus, misye pa jwenn pyès li, mwen m jwenn tout pyès mwen, paspò m, tout bagay mwen, epi se nan samdi swa y ap jwenn pyès Alceus konsa atè. Sa vle di anpil bagay. Mèsi bokou. Se te konsa depite Bertrand Sinal, ansyen depite Port Salut an, t ap eksplike senpatizan l ak patizan l yo kòman sa te pase. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv ti videyo sa sou kesyon kidnapin. Nou espere ke w ap abòne avèk chanèl la jan nou di w la, w ap peze ti bouton wouj la, w ap abòne. E w ap pa bliye peze ti klòch la tou. Retire li sou sa li a, voye l sou tout. Ak sa w ap genyen yon notifikasyon k vin jwenn ou a chak ke nou mete yon videyo an liy. Non m se Watson Germain, m renmen nou tout, rete sou chanèl la pou ke nou kapab rete konekte. M renmen nou tout. Ale, tchaw!